Lè dam nan gade l wè. Atche! Tout sa l fè pa mache, tout sa l fè pa mache. Dam nan tonbe rele m, li rele m, li rele m, li rele m, li rele m. M wè pil apèl manke m. M te nan sèvis, m te nan priyè. Finalman, m tounen dam nan apèl. Dam nan di, sèvitè, men m jwenn pasaj pou m antre Etazini an. Mwen menm ak mari m avèk de pitit, nou jwenn pasaj la. Yon telefòn pou fè foto, tout sa nou fè pa mache non. Tout sa yo fè, m di èske pa gen entènèt? Wi. M di nou etèn li, nou redemare li? Wi. M di eben oke. M leve men m di Seyè, c'est l'esprit qui domine la matière, bagay sa yo kreye par Dieu, c'est Dieu qui domine. M di m leve men, ke telefòn nan soumèt a sa w vle fè a. Ke foto a fèt pou moun yo oke kounye a. M fin lapriyè, m di sa pou m di devan Letènèl. M fini, m di madanm, depi w m di w fè, m di madanm a gade, e refè sa w te fè yo.